Gwo konplo kontinye ap fèt sou do Sè Rose pandan ke l mouri a e biznis pa janm pa sispann fèt sou do l. Nadège ansanm avèk Ti Wil, mwen rele yo les défenseurs de Mesye Jòj, paske Ti Wil menm di li entèdi pou Jòj vin pale de kesyon afè lanmò Sè Rose. De moun sa yo se de moun k ap defann pastè Jòj. Jounen jodi an, yo vini avèk yon dosye yo di Sè Rose mouri nan kowona. Nou raple nou, anpil pawòl t ap pale, se plis strès ki tiye Sè Rose. Li t ale lopital, la yo di l pou li vin jwenn mari an, mari an pa vle fè sèks ansanm avèk li, li di se peye pou l te peye l, men t avè anpil lòt bagay, madanm nan fè strès, madanm nan mouri. Pastè Jòj pa pran zam ni pou l tire sè lan. Li pa ba l on pwazon. Men, kesyon strès e yon pakèt lòt bagay ankò, kote yo sòti, yo sòti anndan fwaye an, kòz madanm nan mouri. E jounen jodi an, pou Nadège, m pa konnen kisa l ye pou Jòj, si se mennaj li oubyen si se sè l oubyen si se peye Jòj peye Nadège pou Nadège ap fè sa l ap fè a, malgre malerèz lan mouri chak jou w moute live vin pale anpil sou do malerèz lan, vin defann Jòj kounya ou pran lòt ou pran lòt nèg m pa konn ki kote w sòti ansanm avèk li, vin la vin ap pale yon bann pawòl entèdi pou Jòj li menm si l ta vle pale, pou l ta vin pale. Ki kote Nadège ansanm avèk Ti Wil te ye? Yo pa t janm vini avèk papye medikal sa ki di Sè Rose te teste pozitif. E, ede m konprann sa medam mesye, èske moun ki mouri nan kowonaviris yo, yo mete yo nan mòg? Èske yo mete yo nan mòg? Avan, poukisa yo pat vin la depi lè sè Rose mouri yo, lè l tap fè premye live li tap fè l tap pale de lanmò sè Rose lan, li pat di sè Rose te mouri nan se kowonaviris ki tiye l, poukisa? Jounen jodi a gon pakèt verite ki kòmanse devwale e yo poko fin devwale non, yo gen, y ap kontinye devwale. Anpil pastè ap frape lestomak yo, yo pa, yo kont sa pastè Reno te fè ede timoun yo ramase kòb la poutan frè Jòj li menm li tèlman kontan li pa konn kisa pou l ta bay e pastè Reno pou byen sa ke pastè Reno fè pou li an. E kounya Pastè Makès li menm, ki toujou ap pale gaye gaye, paske misye li menm, nou deja wè l pa renmen sè Rose, genlè se yon Jòj 2, ni blòdè Ti Wil ni misye yo ye. Pa gen pwoblèm, l ap pran wont sèvi kòlè, li di bon l ap fè antèman pou yo bay timoun yo kòb lan. Kòb ki ramase yo pou bay timoun yo kòb. Bagay sa fè afè. Jòj kontan. Paske lajan ki te ramase yo, yo pral jwenn li menm ansanm avèk timoun yo e gwoup pastè Makès lan, jan l di l lan, pral fè antèman. Men pastè Jòj, pou yon madanm konsa ki t ap, ki trè koni, ki te trè koni, ki t ap fè CD, albòm, mache fè konsè yon pakèt kote. Kote lajan sa yo? Èske jodi an si w mouri, byen nou te fè ansanm ou pa ka gate jodi a pou l antere? Kounye a aprè yo fin jwenn fon. Yo fè maraton pou yo antere l. Kounye a yo di pou kòb sa rete pou nou. E yon lòt gwoup moun menm di y ap fè antèman gratis. Ou menm etanke mari ou rete la w pa janm parèt pou di anyen. Èske se yon kwomozòm ou manke? Ki ke bon e ede moun konprann sa k ap pase a menm. Nadège toujou ap defann Jòj, m pa konnen, m pa konn poukisa. E jodi an vin ajoute avèk Ti Wil, gen pastè David, moun sa yo pa, li menm li deja gen pwoblèm avèk pastè Reno. Sa vle di bagay la vin tounen yon meli melo. Anpil ladan yo pwofite de lanmò sè Jòj pou yo kòmsi pran rezo sosyo yo pou yo, m pa konnen bon. Kòm jan n ap fè bagay sa la, m pa kwè rezo sosyo yo ke nou ap itilize jounen jodi an sou do sè Rose pou nou vin rann tèt nou popilè lan, m pa kwè l ap fè nou gen plis fidèl. Okontrè, m panse se diminye l ap diminye nan kantite moun nou genyen yo paske mesye nou parèt trè trè lèd. Nou parèt trè trè lèd. Erezman mwen menm, sa n ap fè jounen jodi yo, m li Bib lan, m li Bib lan, m konprann ni pa ka ebranle fwa ke m genyen an. Men gon pakèt moun mesye! Sa n ap fè la ap ebranle anpil kè, ap detounen yon pakèt moun. E n ap responsab sa k ap pa, sa k pral pase moun sa yo. Nadège, ou pran pòz ou te zanmi sè Rose. Ou pran pòz ou te zanmi sè Rose pou jounen jodi an, malgre malerèz lan mouri, do l pa ka rete anpè anba bouch ou, ou vle fè Jòj pase pou mouton poutan se yon lyon. Ti Wil menm a ki enterè ke ou pa vle Jòj monte live pou l bay pèp lan eksplikasyon de tout sa k ap di yo. Bon si se pa li menm ki de ki vin defann tèt li, èske ou menm ou ka defann li? Èske se avoka l ou ye? Pòt pawòl li oubyen kisa k pase? Kòman si w pa t si w pa t gen yon men kache oubyen pa t gen kèk bagay ou pa t vle ki te devwale Poukisa w oblije di ou pap kite nèg la vin pale an piblik? Antouka, Pastè Makès di y ap fè antèman pou yo tounen kòb e yo te ramase a bay timoun yo, anviwon 25 a 30 mil dola, si je kwa. Ebyen, m panse sa ap fè afè avèk pou frè Jòj, paske w pa t vle depanse nan fon pou antèman an te fèt. Kounye a yon kòb ramase, yo di kòb la ap rete pou nou, plis kontan toujou. E kounye a pastè Makès li menm, nou pa konnen si se sou blòf li ye tou oubyen e nan sou kisa l ye, oubyen si se yon lòt GoFundMe l pral fè tou. Yo ka pral fè yon lòt GoFundMe tou. Epi talè w tande GoFundMe sa rete pou moun li ye an, epi yon gwoup di bon m pral, nou menm n ap fè antèman. Epi yo fè yon lòt GoFundMe, kòb lan tonbe, epi yon lòt gwoup monte l di bon, nou mèt kite GoFundMe sa, mwen menm m pral fè yon lòt. Konsa konsa, biznis la ap mache, biznis la ap mache. Men antouka mesye, veye kò nou, veye kò nou toujou. Ti Wil, Nadèj, Sè Jòj pa la pou l defann tèt li. N ap di sa nou vle sou malerèz la jodi an. N ap defann Jòj jan nou vle. Nou itilize non malerèz la jan nou vle. Men, konnen gen moun k ap tande nou tou. E gen moun k ap analize sa n ap di yo. Si se peye yo peye nou, bon, fè lajan nou. Oubyen enterè nou genyen an nou mèt defann li. Men, pa panse ke nou ka vin la pou nou bafwe pèp la jan nou vle nan kesyon afè lanmò Sè Rose lan. Bagay kowona sa a, li p ap pase. Li p ap pase, bon menm ke l ta vrè, kote papye sa a te ye, kote rezilta, yo konn pran tout tan, tout tan sa yo pou yo bay rezilta e bagay kowonaviris lan. Li te mouri nan kowona. Poukisa nou pa t gen talman de rezilta pou n vin avè l? Se jodi an rezilta a tonbe pandan ke gen lè se Jòj ki fè bouch nou oubyen ki fè plan ansanm avèk nou, achte papye epi pou n vin fè sa. Antouka si son kou sa pap pase e m pa kwè sa ka retire anyen nan tach nwa sa ki frè Jòj mete sou sè Rose lan malgre l mouri hein nou mechan hein antouka ke nanm sè Rose repoze an pè. Ke moun ki pat antre legliz pou moun kontinye sèvi Bondye, paske si se moun sa yo nap tande e si se nan moun sa yo nou te kwè, nou mèt repanse bagay yo e pou n pran levanjil o serye. Ke Bondye beni nou.